gen desten nou an men. Nou ka chwazi Claude Antoine, bon bagay. Nèg yo pa soti. Gen, e depi maten se lapli k gen sou vil lan. Men mwen menm, se gwo bagay manch long mwen mete sou mwen, gwo bòt. Paske m konnen se mwen k pou ban nou l, medya k konn bay li tou, e san kritik, fòk nou di sa, konn gen lòt medya k konn bay li, chaje lòt medya nan vil lan, men m konnen m s on nèg ki aktif, e pandan gen lòt ki gen dwa nan kabann yo, ki gen dwa ap regle lòt bagay, men mwen menm nou konnen lapli pa lapli, solèy pa solèy, e nou deyò n ap chache imaj pote ba ou. Mèsi Auguste ki di nou, e bèl travay pa m. Ok, bon bagay. Renette Pierre. Ok, n ap avanse. N ap kontinye avanse e nou salye nou tout e nou chak e ki prezan. Pa bliye nou di w nan zòn wout 9 la. E ok e jan m konn renmen di l, politisyen isi yo kite politik lan mennen yo ale twòp, vin pèmèt ke sa pou yo ta fè pou komin nan ki se Jeremi, sa pou yo ta fè pou depatman an ki se Grandans, sa pou yo ta fè pou peyi a ki se Ayiti, yo pa ka fè l. Malerezman, nou pran nan yon ekip moun tèt anba. Yon ekip moun ki panse yo gen lespri, yo t al lekòl, poutan yo pase lekòl la dèyè yo, yo vin mete tèt yo tèt anba. Ok. Ok, mèsi Claude Antoine. Ok. Ok, n ap avanse. Mèsi Claude Antoine. Mèsi tout moun ki nan dyaspora ki toujou lèse yon ti kòmantè ki bay avi pa yo. Ki bay avi pa yo. Konprann? Mèsi ak tout moun tou ki nan yon lòt depatman k ap gade nou, ki bay avi pa yo. Mèsi a tout moun ki nan yon lòt komin anndan depatman Grandans, paske depatman Grandans konstitiye pa 14 komin. E, men mwen menm, mwen nan chèf lye a la, ki se lavil de Jérémie, la cité des poètes à l'époque, pou m byen di. La cité des poètes à l'époque, paske nèg yo vin fè site a, site powèt la, tounen site politisyen ki pa chache yon bon avni pou jèn yo. Konprann? Nèg yo fè sa yo vle. Ou wè sa m ap di an la? M gentan sou kè youn wi. M gentan prè pou m mouri la. Konplo gen dwa gentan fèt la nòmalman la. Nan jou yo pou yo gade sa yo ka fè avè m. Men Bondye pi fò. Bondye gran. Se sa k fè lè Bondye ap bay moun sa yo maladi, maladi l ba yo se maladi k pa ka trete okenn kote. Ok. Mwen salye Auguste. E mwen se nèg Bomon, mwen pa konn kote ou ye la. Bon, nou nan zòn wout 9, se nan zòn wout 9 nou ye la. Ok. Wout 9, lè ou soti Karakoli, w ap desann, oubyen lè ou soti Obak, ou pa fè ni Vèsay pou met tèt ou lavil, ou pa moute mòn pou fè Sentelèn, men ou met tèt ou anlè. Ok. Mwen salye Auguste depi Chili. Bon bagay nèg Bomon, se sa l ye. E anpil moun kapab. Sa se vetivè. Fò m tou fè yon koudèy sou li pou moun yo. Sa se vetivè anpil moun te konnen alepòk. Ou konprann? E. Salomon Rezima, ki kote w ap swiv nou la? Se vre w se moun e Lèziwa men ki kote w ap swiv nou? Real Black. Wout la vrèman sal ebyen se sak fè depi nan tit lan m titre l konsa konprann men ni men ni wout lan vrèman sal ok wout lan vrèman sal se sa nap di an mwen m pa kont non on nèg ou ka chwazi e. W ap manifeste oubyen w kont manifestasyon an. Pa kont, m dakò avèk tout chwa moun. Men pandan m dakò avèk tout chwa moun, men peyi an fòk nou pa lage peyi an. Peyi sa nou gen la fòk nou pa lage l. Nèg yo pran peyi an e politik e pouse nèg yo pa konn kòman pou yo viv nan peyi sa. Ou konprann mwen? Ki pa bon ditou ditou. M pral pran yon ti kout imaj nan dlo a avèk nou pou m moutre nou kòman sa ye. Konn gen yon dlo la k toujou ap bay pwoblèm, m pral gade l la. M ap mande nou. Pasyante, pataje, pataje. Pataje, lage l nan gwoup. Lage l nan gwoup, ba yon fanmi w, ba yon zanmi w, se sa l ye. Gen la. Yeah. Nou menm nou tout kote a.